Fight the fight. Men l poko gentan vini. Bonswa manman. Wi m vini, wi m vini. Kijan w ye cheri? M pa pi mal non. E jounen lekòl la, kijan sa te ye? Ou konnen ou pa ka ban m manti, poukisa w eseye? M pa eseye. W ap kriye, men zye w wouj, w ap kriye. W ap kriye, mwen wè ke w ap kriye. Depi m maten tèt m ap fè m mal wi manman. Depi m maten. Ou si ke se tèt fè mal la ki fè w kriye a? Lekòl lan la m vin la epi m chita epi youn nan kondisip mwen yo rele m yo di m ke papa yo papa l pa li di m papa l pase dèyè lekòl lan pou l al manje nan restoran e kòmsi e mwen menm ki pa gen chans antanke timoun ki fè m leve m pa janm wè papa m yo di m papa m mouri sa fè m mal e sèl sa wi m pa gen anyen ankò. Ok. M leve w pou jwenn lanmou, afeksyon, men si papi w mouri, m pa gen anyen ke m ka fè avèk sa. M pa ka fè anyen, m pa ka anpeche sa. Ebyen manman, m pa ba w tò non. Sèlman ou te vle konn sa k fè m mal la. M di w Men cheri, lè w mete w nan pozisyon sa, li pa fè m byen. Li pa fè m byen. Ebyen manman, imajine w kijan pou m ta santi m. E pou m ta santi m kontan, li rele m, ti demwazèl lan rele m kondisip mwen, li di m konsa, papa l vin dèyè l, li pral mennen l nan restoran, pil bagay, pil bagay, mwen menm, mwen menm, m pa gen papa. Ok, m konprann. Èske sa pa t ap sa, tout moun te ka nan pozisyon m, tout moun te, yo te ka ap santi yo menm jan, e sa k ban m pwoblèm nan, paske m t ap toujou renmen wè papa m bò kote m. Ok, m konprann, men m di w lè w mete w nan pozisyon sa, li pa fè m byen. Ok, mwen rantre la, jan m wè w la, m jwenn w ap kriye, Melissa, li pa fè m byen ditou. M ka konprann, lòt timoun yo alèz a paran yo, papa yo la, men mwen menm, e sèl mwen menm ou gen, èske depi lè w leve, pa mwen menm sèlman ou jwenn k ap okipe w, k ap fè tout bagay pou ou? Wi manman, m konn sa. Men cheri, fòk ou reziye w. Ou gen rezon. Fòk ou reziye w, lanmò a, se pa yon bagay nou leve, nou jwenn li, nou oblije aksepte l, nou viv avè l. Ok? Men sa ap toujou fè m mal, e pa yon bagay pou m ta pwomèt ou, pou m di w m pral bliye l. Pou m ta bliye l paske e pa mwen ki te fè tèt mwen pou kont mwen. Ok, m konprann. Men kisa w vle m fè nan ka sa? Èske m ka leve l? M pa ka fè anyen. M pa di w sa non, manman. Men m pa renmen jan w ye a. Imajine w gade kay a mouye, dlo zye w tonbe sou li tèlman, tèlman w ap kriye, li pa bon pou ou. Tèt mwen t ap fè m mal tou, bagay sa ban m pwoblèm. M ka konprann, men sa m ka fè, m pa ka fè anyen cheri, se reziye w. Ok. Manman, m konprann tout sa w di yo, men poukisa w pa pran yon lòt moun nan vi w jiske moun sa te ka konsidere m, ta konsidere m kòm pitit li, epi mwen menm m ta konsidere l kòm papa m? Ok, m pral eksplike w. Mwen pa pran yon lòt moun se paske m vle pwoteje w. Paske nan vi sa, pa gen moun kòmsi ke ou ka fye. Mwen pa vle met yon lòt gason nan kay la ki se pa papa w, kòm papa w gentan mouri deja, m deside fè vi m pou kont mwen, paske m pa vle mete nenpòt moun nan kay la ki pou vin fè w mal. Èske w konprann? Men ki mal moun sa te ka vin fè m manman si yon moun avè w? Si yon, e pa paske l avè m nan pou l pa ka fè w mal non. Ou pa konprann non. Bagay sa yo ou pa vrèman konnen yo, se mwen menm ki pou ta eksplike w. M ka, li ka nan kay la ansanm avè m, li se mari m. Epi li vle w pou madanm li tou wi. Oh, non. Bagay sa m pa konprann li. M pa kwè yon moun te ka rive nan yon bagay konsa. Cheri, ou poko konn lavi. Ou poko konn sa k nan vi a vrèman. Se sa k fè w ap pale konsa. Donk m deside fè vi m mwen menm ansanm avè w sèlman. Dayè, mwen santi m byen pou mwen menm sèlman avè w nan kay la. Se pa pran m pa ta ka pran lòt moun, jis m pa fè yo konfyans. Èske w konprann? Ebyen ok manman. Manman, ou sonje ti gason m te konn ap pale w la? Olivier. Ok. M renmen l anpil. Pou sa w pa kite mwen menm avè l nou alèz, li vin la pou m al lakay li tou, bagay sa yo. M te vle w ban m yon repons. Paske chak m pale avè w sou sa, ou toujou ap di m timoun piti, timoun piti. Gade a laj m ye, 16 an m gen la. Ou gen sèlman 16 an, ou santi ke w gentan prè pou renmen? M prè. Non. Ou poko prè. Kòman bon, men kilè m ap prè manman? Ou nan laj, ou wè, ou nan laj foli. Ou poko konn sa k rele renmen. Anben manman w te fè m nan laj foli tou. Ou gen 32 zan kounye a m kwè e 16 an ou te gen lè w te fè m. Mwen menm m ka renmen. M te fè w a 16 an paske m te fè yon gwo erè nan vi m. Se erè sa m pa vle rive w. Ok. Ah manman w mete twòp bagay negatif nan tèt ou. Se bagay sa yo wi nou menm granmoun nou bagay sa yo nou toujou ap met negativite nan tèt nou ki fè ke lè timoun nan fè chwa l nou toujou kite. Kounye a bon ti gason an renmen m, li renmen m. Cheri, son timoun ou ye, son timoun ou ye ou pa konn anyen nan renmen. Ok. Mwen pa vle erè ki te pase m vin pase w. Paske si li pase w, se tankou se mwen menm. Paske m pral soufri anpil. Ou pa konn jenn gason deyò yo, ou pa konn kiyès yo ye. Ou jis kwè, moun nan di w li renmen w, ou kwè. Men ou pa konnen vrèman. Men jan l pale avè m, jès li, tout bagay, m santi ke l renmen m. Lè yon moun. Men si se nan jès lan ou kwè, nan sa l ap di w bèl pawòl ou deja tonbe. Se pa nan sa yo pou w kwè. Ebyen kisa m bezwen manman chak jou m ap rete. Cheri se lekòl mwen mete w, poukisa w pa fokis sou lekòl? Se pa lekòl mwen mete w? Lekòl ou mete m men chak moun ki vin pale avè m pou di m menm bagay la, menm bagay la, menm bagay la. Paske mwen ou poko gen ase matirite pou renmen, se paske m pa, se sa k fè m pa dakò. Lè fini laj mwen ap pede moute talè m ap gen 20 an m ap gen 30 an m pap janm gen moun. Mwen pa janm di sa. Mwen pa di w gen 30 an pou w pa renmen, mwen pa di sa. Men a 16 an, ou poko prè pou w renmen, ok? Ou poko prè. Donk se liv ou mwen ba ou, se lekòl mwen mete w. Donk pran liv ou, l ap itil ou demen. Men pou kounye a, ou poko gen ase matirite pou w renmen. Ok? Matirite sa pap janm rive ebyen. Matirite a ap rive. Men pou kounye a la poko rive ok. Cheri si w wè m di w tout sa yo se pou byen w ok. M pa ta renmen malè rive w. Pi devan w ap konprann poukisa ok. Humm ebyen ok manman dakò kòm ou di m m ap swiv. Ok pi devan w ap konprann. Ou bezwen bagay kap pote yon bon leson pou ou? Ebyen, Marco Production al abòne avèk chanèl sa. Si w renmen m, fè sa pou mwen. Al abòne avèk chanèl YouTube sa, ki se Marco Production, abòne adekwa pou chak videyo ke l lage, ou kapab jwenn li, j'aime, pataje l avèk yon zanmi w, epi nanm ou ap beni. Marco Production. Wi nou se Marco Production.